N ap prezante w yon ka. Non, men kamera, nou pa bezwen mete l sou. Yon ti demwazèl. Non, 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 men li gen 12 an, l ap pote yon bebe. Wi, nou pa pale de ka, men li pa bezwen kamera, pa bezwen al sou li. Wi, se yon timoun. Yon timoun, se yon minè li ye. Se pitit ou. E pa, bonjou oditè, oditris Radio Caraïbes. Rezon ki fè m vin la jodi a. Sa e pitit li vrèman? Wi, e pitit. Li pouse l? Li sezaryèn yo fè l. Li fè sezaryèn? Wi. Pitit sa a, se pitit. Li gen 13 an. Se pitit frè m li ye. Frè m nan mouri, li te kite 7 pitit nan men manman l. Pandan li te kite 7 pitit nan men manman li, gen fanmi ki te pase men ki te pran 6, se sèl li menm ki te rete nan men manman l. Men manman an te di, li p ap bay li, paske papa a te mouri kite l a 6 an. Li di l prale avèk li lakay li Latibonit, se moun Latibonit li ye, Elmisia Pyè. Li di l prale avèk li Latibonit. Vrèman vre, l al a pitit li Latibonit, li pa t bay moun li. Men l vin frape pa yon maladi. Pandan l frape pa maladi a, epi se menm kote a tou, m gen yon frè mwen, se frè m li, ti frè m, ki ale wè Elmisia. Bon, ou konnen m p ap ka rantre nan tout detay la. Sa vle di, sa k pase? Pou kiyès l ansent? Pou kiyès fè pitit la? Pou tonton l. Sa ti frè w lan? Wi. An, e ti frè w lan ki ansent ti pitit sa? Wi. Ki laj li? Ki laj? Li gen 13 an. Li gen 13. Depi kilè l fè pitit la la? Li gen yon mwa. Li gen yon mwa depi l akouche? Depi l akouche, men li pa pote l byen, l ap vomi. L ap vomi depi l manje, l vomi epi vant li ap fè l mal. Mwen menm, se yon malerèz. Kot ti frè w, tonton l ki ansent li an? Li nan mawon. Kounye a, sa k fè li vin la? Ban nou non li non, li menm. Li rele Divralès Dosa. Sa k fè Divralès? Dosa. Dosa? Wi. Sa k fè Kote l nan mawon? Kote l moun? Li se e moun Lagonav li ye, men se Monri li te rete, se la l t al a pitit la Monri. A ti fi an? Wi, a ti pitit sa, li te mete l lekòl Monri nan men madanm ni. Lakay. Li gen madanm? Li gen madanm. Madanm li te nan kay la tou. Kounye a li moute sou pitit la, li fè pitit la tout aksyon sa. Kounye a mwen menm li di m l ap tiye m. Alò li menm kounye a l nan mawon nan mòn. Ki kote? Mòn Bwanèf. Mòn Bwanèf la l mawon kay bèlmè li. Ah, e Divralès, Dosa nan Bwanèf? Wi. Ki kote Bwanèf sa ye? Monri. E ki kote? Monri. Monri? Wi. Ok, donk kounye a nou bezwen Nou fè manda pou li, fè tout bagay pou li. Dosye a, e se Senmak li te akouche pitit la. Li te mande pou l t al nan òfelina, men li te di l p ap tounen kay Divralès ankò, paske yo te egzeyate l. Li di fè yon ti tann, li gen yon matant li k ap vin. Efektivman, m al wè li, kounye a l tou vin ansanm avèk mwen lakay mwen. Men mwen menm, mèt di w, se nan, se Kwabosal m konn degaje m, si sa fè lontan. M pa ka al Kwabosal paske Men tande non, pou bebe a, li ba l, li ba l la, li jere bebe a, li ka ba l tete, ba l tout bagay? Li ba l tete, men li di l ap tiye tèt li, kòmsi l ap manje, l ap vomi, kòmsi yon timoun, kòmsi l al rete nan, li gen dwa ap dòmi la, li gen dwa l ap dòmi la, l voup, li fè l kanpe. Kòmsi mwen menm, m pa pote m byen tou lè w wè. Sa vle di m ta renmen pou m ta yon òganizasyon dwa moun yo, ou gen telefòn, toutalè w a ba nou telefòn ou, petèt si gen moun ki vle rantre an kontak avè w.